Hello mes amours, map salye tout ansyen avèk nouvo abòne m yo. Tanpri, tout sponsor ki te fil aplikasyon pou moun Ayiti yo, pa delete aplikasyon an. Paske mwen tande ke genyen sponsor ki fè sa, men m pa fin kwè, paske m konnen Ayisyen renmen fanmi yo. Lè ke yo fin fil yon papye imigrasyon pou moun nan, m pa kwè y ap fè yon, m pa kwè y ap fè yon bagay konsa. M pa kwè, m pa kwè nan news sa at all. Alò ke si gen yon moun ki gen entansyon pou ta fè sa, paske le sponsor, paske benefisyè la pede rele l, please pa fè sa, ok? Se pou nou tann ke yo apwouve pou moun nan, pou moun nan vini. E m kwè ke si nou fè sa, Bondye ap beni nou. Kèlkeswa sa w fè pou lòm parèy ou, te mete fanmi w oubyen zanmi w, alò ke benediksyon an se nan men Bondye ke n ap tann li. E nou menm tou benefisyè w ki Ayiti, pa pede ap rele sponsor, paske gen moun ki pa gen pwoblèm paske w ap rele l, men gen moun nan, li pa renmen sa pou moun ap pede rele l nan telefòn pou ap pale l de menm bagay la over and over, sitou li konnen ke repons lan se pa nan men l ke li ye. E m ap pwofite pou m di tout moun ki gen erè nan email yo, oubyen nan paspò yo, e nan nimewo paspò yo, etc. Kòm yo toujou di, li byen fasil pou kapab fè koreksyon, w ap sign in avèk an USCIS, epi w ap klike kote ki make upload evidence lan, epi avan menm w ale sou account lan, w ap ekri, e w ap pran yon fèy papye, w ap ekri ansyen nimewo paspò a ki pa kòrèk lan, epi w ap ekri lòt la ki kòrèk lan, epi w ap fè sponsor ap siyen, epi li prale nan upload evidence la, li fin sign in avèk USCIS, epi l ap upload dokiman papye a, epi l ap voye l bay USCIS. Apre sa, fòk li ale nan My Account pou l klike sou inbox, epi gon ti flèch, l ap klike sou li, yon ti flèch anba, l ap klike sou li, epi gen yon lis non e sa ke w bezwen, e konsènan de sa ke w bezwen ekri a, e gen yon lis ke y ap mete, premye a, sa ki make file already, something like that. Premye a, se sou li l ap klike, epi apre sa, w ap ekri USCIS pou ka fè konnen ke men ki koreksyon ke ou te fè. Paske si ke ou ale nan upload evidence lan, e lè w fin sign in avèk USCIS la, ou pa ale nan inbox lan, e pou klike new message, epi pou ekri yon mesaj ba l pou fè konnen ke ou upload yon dokiman pou l al fè koreksyon, koreksyon p ap janm fèt. Sa vle di se de bagay ou gen pou fè. Please, fè l. Si gen moun nan ki ta renmen, se yon videyo pou m ta fè, pou sponsor kapab wè e kòman ke li fèt, alò ke m bezwen, depi m jwenn 50 moun pou pi piti ki di wi, yo ta renmen pou m montre yo kòman ke pou yo fè l, alò ke m ap prale montre yo etap la kòman pou yo fè l. Men m bezwen 50 moun ki pou di m yes. Alò ke, pou korije yon bagay, li trè fasil. Epi lòt konsèy m ta renmen bay, si pa egzanp sponsor a li move, li te abite nan yon adrès, al abite yon lòt kote, m pa kwè li bezwen kouri al chanje adrès la nan USCIS, paske se pa yon dosye k ap pran anpil tan. Paske gen moun ki te gen 2 mwa deja, gen moun ki prèske gen 3 mwa, sa vle di ke lè w pede fè koreksyon, koreksyon, upload new koreksyon pou nan dosye a, l ap delay an dosye a, l ap fè ke lè pou yo pran desizyon an, e l ap pran plis tan ke sa. Alò ke paske lè w fèk kite yon kay, w ap toujou ka gen aksè pou al verifye, pou al pran mail ou. Alò ke fon ti tan, si nou ta wè 3 mwa pase, 4 mwa pase, yo poko di anyen pou dosye a, apati de la, w ap fè menm bagay la, w ap chèche konnen kòman pou an chanje adrès nan USCIS. E nou konnen etap pou chanje, chak sa ou gen pou chanje, gon etap. Pou adrès la li menm, se yon lòt fason ke pou fè l. Alò ke kèlkeswa moun ki ta bezwen èd pou n konnen kòman ke pou n korije yon nimewo paspò, oubyen moun nan pa t mete email la, oubyen lè l t ap mete email la, li te fè fot ladan l. Alò ke m ap bezwen 50 moun pou pi piti ki pou di m yes, yo ta renmen konn fè l. Epi, m ap montre nou kòman pou n fè. Menm lè se yon benefisyè, li ka reponn, epi etap la, li ka eksplike sponsor a, e kijan pou byen pataje videyo a bay sponsor a, epi l ap wè kòman pou l fè koreksyon an. Alò ke pa fè tèt cho, se pou nou rete tèt frèt, epi nou konnen, m toujou di sa, USCIS, depi ke li resevwa yon dokiman nan men w oubyen whatever ou demann e pou fè yon moun antre, kèlkeswa desizyon ke l ap pran, l ap toujou kapab ekri w pou l di w mwen dakò oubyen m pa dakò, pou l di w ou apwouve oubyen ou pa apwouve, oubyen ou elijib ou pa elijib, oubyen li konfime w, li pa konfime w. Li pral depann de ki dosye a, chak yo gon term pou chak aplikasyon pou yo reponn ou yon fason. E an pasan, tout moun rezidans yo, nou pa bezwen pè, e ke depi nou nan stad entèvyou, se pou nou rete tann piga nou antre nan pwogram Biden nan. Depi dosye w te dokimantèman kalifye e nan National Visa Center, please rete tann pou yo voye entèvyou ba ou, paske y ap travay se a d'arrache-pied pou yo wè ke si yo te ka voye randevou bay moun nan ki dokimantèman kalifye nan National Visa Center. Sa se pou moun ke yo fil rezidans pou yo. Men moun ki apwouve sèlman nan USCIS epi yo poko voye dosye yo nan National Visa Center oubyen ke nou pa janm wè National Visa Center voye lèt la ba nou, nou ka rele NVC tou. Kòm kounye a nou pa ka rele NVC, se ekri pou w ekri. Ok, pou ekri an, mwen pa konnen lè moun nan poko gen case number a avèk invoice number a, e èske li ka ekri, paske fò sign in. Bon, m gen enpresyon, non, fòk ou genyen, paske yo pral mande w case number. Anyway, ou gen resi number a, ou ka mete resi number a, epi pou kapab ekri an National Visa Center pou mande l èske li resevwa dokiman yo deja. Paske kòm mwen toujou di sa, moun rezidans yo, dokiman nou pase nan USCIS, apre sa pou l ale nan National Visa Center, apre sa pou l al nan konsila. Tandi ke moun Biden yo, dokiman nou ale nan USCIS, lè apre sa l ale jwenn yo, lè yo fin apwouve nou, pou n al kontinye etap la avèk an CBP One, epi pou CBP One nan ba nou otorizasyon vwayaj la, boum, epi n ale nan airport la pou nou vwayaje. Lè nou rive nan airport an USA, yo fin tcheke nou, y ap ba nou oto liberasyon an, e pou nou kapab lib nan peyi Etazini, epi lè w rive kay fanmi ou oubyen kay zanmi kote w ap desann nan, pou li kòmanse fè lòt etap yo pou ou, ki se al fè TBP, sorry, TB test, m manke di TBP, sorry, TB test, epi pou fill aplikasyon e fòm pou travay lan, epi boum, yo ouvri kat travay la, apre sa pou kòmanse chèche travay, pou ale lekòl tou, epi pou kapab genyen yon lavi miyò. Mwen di sa plizyè fwa deja, kèlkeswa sa w fè nan lavi, konn poukisa. Lè w ap deplase, konn poukisa. Kèlkeswa sa ke ou di ou vle tèl bagay, fò w konn poukisa. Si ke ou pa konn poukisa, lè ke li rive nan men w, ou p ap konn kisa pou fè avè l. Menm lè ke w ap chèche yon fiyanse, fòk ou konn poukisa. Lè ke ou di ou bezwen yon pitit, fò w konn poukisa. Lè w di ke ou bezwen yon travay, fò w konn pou ki rezon. Si w di ke ou bezwen vwayaje, ou ta renmen vwayaje, fòk ou konn pou ki rezon lè w rive e kisa ke ou pral fè. Si ke ou pa chèche konnen kisa, gentan konnen kisa ke ou pral fè e poukisa fè ke ou bezwen li, ou p ap janm ka regle anyen. W ap rete w ap fè mouvman an plas. Alò ke m pa vle videyo a twò long, kèlkeswa kesyon ke nou ta genyen konsènan de imigrasyon, depi m ka reponn m ap reponn, depi m ka ede tou m ap ede, paske m toujou prè pou mwen ede yon moun. Si se yon videyo pou m fè pou m fè nou konprann, m pa gen pwoblèm. Si se pèsonèlman moun nan vle ekri m, pale avè m, se pou sa ke yo mete comment lan, kòmante, ekri, di sa nou bezwen an, paske e nan lòt platfòm ke mwen menm m ap eksplike moun yo kijan afè imigrasyon ye, gen moun ki rele m nan telefòn mwen, ba yo aksè a nimewo telefòn mwen, oubyen e ke yo ale sou, yo fè m mete yo sou WhatsApp, m pale avè yo, gen moun mwen pale a sponsor a pou yo, etc. Se jis pou m kapab ede. Epi please, piga moun ofri m lajan pou m fè dis, pou m fè dat. M pa vini la pou m pran lajan nan men m pou m sponsorize li, menm lè ke mwen ta vle sponsorize yon moun, se gratis ke l t ap ye, men malerezman, m pa kapab paske mwen fè sa deja, e moun pa m yo, yo poko apwouve yo, sa vle di ke piga moun mande ke pou m sponsorize. Yon sèl bagay ke nou konnen ke gen welcome.us lan ki genyen pou l an avril, le 15 avril, li gen pou l kapab ba w posibilite pou kapab anrejistre, pou kapab jwenn sponsor a 10 è di maten pou les Haïtiens. M pa konnen si y ap chanje, men se pou Ayisyen rete pou 10 è di maten. Mete nou prè, nou kapab fè sa pou nou kapab jwenn yon sponsor. Men kèlkeswa lòt èd ke m ap ba nou, se free. M pa vin la pou m vin fè lajan. Sèl bagay ke m bezwen nan men nou, pou nou abòne, pou nou like, kòmante, epi pataje videyo m yo. Se sa sèlman ke mwen bezwen nan men nou. E depi ke nou ekri, m ap toujou kapab reponn nou, paske lè moun nan ekri w epi w pa reponn li, li desi de ou menm, paske si l abòne avè w, se paske li bezwen enfòmasyon nan men w, se paske sa w ap di yo li itil, li bezwen yo, alò ke kèlkeswa moun ki kòmante, ki ekri m, si nou wè ke m pa reponn, se just yon ti kè. Mwen di like, sè mwen like sèlman, mwen ba yon ti kè pou moun nan, e se paske se swa moun nan pa t poze yon kesyon, pa t gon bagay ke l te bezwen konnen. Men depi moun nan te bezwen konnen yon bagay, mwen toujou reponn li. Alò, pran pasyans, kèlkeswa moun ou te sou rezidans oubyen ou te nan pwogram Biden, pran pasyans paske gen moun ki sou rezidans depi 5 an, depi 10 an, depi 4 an, depi 8 an, yo poko janm vwayaje, yo still ap pasyante pou yo tann. Alò, sa li menm, m pa kwè pou 3 mwa, pou nou pa ta ka gen pasyans. Mwen toujou di nou pa bezwen ap pede rele sponsor a, paske sponsor a li menm se yon sèl bagay ke l ap tann menm jan avè nou, se yon email. E m di nou sa, depi ke yo apwouve nou, y ap voye email la bay sponsor a, y ap voye email la ba ou tou, pou kapab kontinye etap la. E sa m te toujou di nou, e tout moun ki Ayiti yo, benefisyè yo, lè nou pa ka jwenn email, ale sou rechèch, sa fè m di rechèch, se paske m wè telefòn nou an fransè, epi tape DHS oubyen tape USCIS pou nou wè ke si yo pa voye yon email, epi email la gen dwa fouaye kèlke pa, oubyen si nou gen moun k ap voye anpil email pou nou, email la gen dwa la nou pa wè l. Toujou fè jan de bagay sa yo pou nou kapab wè èske nou genyen yon mesaj ki sòti nan USCIS, paske li pap ekri USCIS. Men si w tape USCIS, depi se yon mesaj ki pou imigrasyon, l ap monte. Se sa ke m te pote pou nou. M espere ke nou konprann. M ap tann nou pou n poze m kesyon nan kòmantè la. E fè chanèl la mache. M bezwen 1000 abòne nan mwa davril la la. Alò abòne, pataje videyo yo, ankouraje tout moun ki ke nou konnen, mwen, zanmi nou, fanmi nou, pou yo kapab fè sa. A la pwochèn.